Maten an, se nan non Pè Frandy n ap akeyi de Pè Sen Jak ki vin selebre avèk nou. Prezidan selebrasyon an se Pè Thomas Joël e agoch li se Pè Evens Joseph ki se responsab pwopedit kominote Sen Jak yo. Donk, yo de, yo te fè eksperyans 11 avril ansanm avèk mwen menm, eksperyans kidnapin nan. E Pè Frandy Petit Homme mande yo, piske legliz la t ap lapriyè pou yo, legliz la t ap lapriyè avèk yo, pou jodi a yo vin fè yon mès d'action de grâce pou di Bondye mèsi e an menm tan tou pou prezante nou remèsiman yo. Nan non Pè Frandy e nan non nou tout, an nou di yo byenvini e n ap bat bravo pou yo. Pè Jorel, Pè Evens, mwen swete nou bòn selebrasyon. Frè m ak sè m yo, bonjour. Bonjour à vous aussi qui nous rejoignez par la télé Petite Maman Marie. Jis avan ke yo fè priyè la, m te vle pèsonèlman di mèsi a tout moun ki te priye pou nou pandan 20 jou de kaptivite sa. Mèsi a nou menm ki te pran inisyativ pou nou te fè yon nevèn a Sen Michel Archange. E Pè Bertholet di m, le jou ke nevèn nan fini, jedi 29, epi se jou sa ke yo libere nou. Pandan priz de mo Pè Frandy a, li di, li wè nou vin plis moun. E sa fè m panse a yon pawòl ke rektè seminè la te di nou, lè m te nan seminè. Li te di nou, avan nou vin pè a, se pou nou chache imen, kretyen, epi n a pè a. Paske se yon bon imen ki fè yon bon pè. Se yon bon kretyen ki fè yon bon pè. E m sonje yon jou, nou t ap priye, epi nou t ap fè chaplè. Gen youn nan moun yo ki t ap fè yon meditasyon. Li di, li mande Bondye lagras pou ke lè nou sòti, tout sa ke nou fin viv, ke yo transfòme an amour. Et quel bonheur ce matin, voilà, levanjil la, epi dezyèm lekti la, li pale nou de lanmou, voilà, se pou nou youn renmen lòt. E sa fè m panse a yon psaume ki di, Seigneur, ne laisse pas nos cœurs pencher vers le mal. Non, nou p ap kite lahèn antre nan kè nou. Okontrè, se plis lanmou k ap antre nan kè nou. M sonje an 2015, te gen yon atanta ki te fèt an Frans, epi gen youn nan paran, youn nan timoun ki te mouri yo, epi li te lanse yon mesaj a moun ki te fè atanta a, li te di l, Vous n'aurez pas ma haine. Non, yon kretyen pa dwe gen èn nan kè l, men se lanmou. Eksperyans de fwa sa a fè nou aprann pi plis, li fè nou wè pi plis kòman Bondye li menm li renmen nou. Kèlkeswa moman difisil ke w ap travèse, kèlkeswa eprèv w ap travèse nan lavi w, ebyen Bondye renmen an, li toujou la. Jan Pè Frantz di a, li toujou la pou li pase avèk ou. Epi gen yon pawòl ki di, quand Dieu veut vous sauver, même les démons deviennent des anges. Sa fè m panse a mardi 27, mèkredi 28 e jedi 29. Vwala, bagay yo pa fin twò bon pou nou, paske nou te grangou anpil, nou te swaf. E vwala ke se youn nan mesye yo ki te vini, ki te pote yon ti soup pou nou te kapab kenbe nou. E la nou te wè Bondye li menm ki te voye bon samariten sa sou wout nou, te kapab ede nou avèk ti soup sa, paske fòs nou te gentan fin bese e se soup la ki remonte l. Yon lòt fwa ankò, vwala, mèsi anpil, mèsi pou priyè nou, nou menm ki la, nou menm k ap gade nou, e nou menm tou ki va gen pou gade nou, vwala, swa sou YouTube oubyen sou Facebook. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou, epi n ap toujou rete ini dan la fwa. Toujou, toujou, toujou fè atansyon pou èn pa antre nan kè nou. Se lanmou ki pou nan kè nou. Pa kite plas nan kè nou pou lahèn, men pou lanmou. Merci et bonne journée. Avan priyè a, m pa kanpe pou m fè yon temwanyaj. M kanpe pou m ka louwe, kontinye louwe Bondye pou mèvèy li fè nan lavi mwen. Je bénirai le Seigneur toujours et partout. Je bénirai le Seigneur toujours et partout. 20 jou san m pa pran ensilin, 20 jou san m pa pran lòt medikaman pou dyabèt mwen avèk lòt maladi, Bondye gade m, Bondye asiste m. Ala yon Bondye ki gran! Pitit manman Mari! M pa kwè yo t ap genyen batay la. Aprè 20 jou de kaptivite, 20 jou kote nou te ye a, tout moun ka konprann kisa nou t ap viv nan raje a, nan dezè a, nan jeng la. Sa k te kenbe nou se lapriyè ak solidarite. Lapriyè avèk solidarite. Maten an, m bese byen ba pou m di tout moun, moun k ap gade m la a, nou menm ki la a nan pawas inivèsitè Immaculée Conception, pou m di nou mèsi. Mèsi pou vos prières, vos ferventes prières. M di nou mèsi pou atansyon nou. Mèsi pou solidarite kretyèn nou. Anpil kretyen t ap lapriyè. Anpil kretyen t ap mande pou liberasyon nou. Mwen menm, lòt konfrè yo, kat lòt pè yo, Pè Evens ki la, Pè Hugues ki la, Pè Michel, Pè Nikès, ansanm avèk relijyez yo, ansanm avèk twa layik ki te ansanm avèk mwen, ansanm avèk nou, yo di nou mèsi tou. Gen yon fraz, depi lè m sòti a, ki tounen fòs mwen, letmotiv mwen. Le mal est fait pour être dépassé. Le mal est fait pour être dépassé. M pa gen anyen nan kè m pou ravisè yo. On sèl bagay m ap mande, ke Bondye chanje kè yo. Ke yo pran wout konvèsyon pou yo sispann fè moun mechanste. Se sa sèlman m ap swete yo. M pa gen anyen nan kè m ki mal pou yo. Ke Bondye touche kè yo pou yo pran chemen konvèsyon menm jan avèk Sen Pòl. Ankò yon fwa, mèsi e mèsi. Frè m ak sè m yo, bonjou. Bonjour, mon père. Nou salye tout 8000 moun m wè k ap viv lamès lan atravè radyo Télé Petite Marie. Semèn sa a se yon semèn de gras ke li ye pou pawas inivèsitè. Lefè ke nou te gen privilèj pou nou akeyi sa ke mwen menm mwen rele pèsonèlman des héros. Mwen di ewo non pa paske pè sa yo pase anpil jou nan men dè ravisè, men m di ewo paske mwen vrèman etone tande temwanyaj tout pè yo aprè sa yo fin viv la. Vrèman etone. M pa t janm panse ke yon eksperyans konsa te kapab rann yon moun pli imen, pli fò dans l'amour, plus ouvert et plus serviable pour les autres. Se konsa m rezime, ke se swa ti tan pawòl Pè Hugues te pran nan yon ti omeli, pawòl Pè Michel, pawòl Pè Thomas, Pè Evens, pawòl sandout lòt pè yo e relijyez yo, Se kòmsi ou santi nan fon kè yo, se yon konpasyon ke yo devlope pou moun ki te kidnape yo. E m gen enpresyon nan fon kè pè sa yo, se chak jou yo lapriyè pou moun sa yo. Frè m ak sè m yo, aprè ke pandan semèn nan nou te genyen madi Pè Hugues ki te vin di Bondye mèsi ansanm avèk nou. Yè samdi nou te gen Pè Michel Brillant ki te la pou di Bondye mèsi ansanm avèk nou. Jodi a nou genyen Pè Evens e Pè Joël Thomas ki akonpanye de Pè Hugues ki se moun kay la e ki gen ansanm avèk yo yon seminaris Romuald Méris, se yo menm ki te la maten an pou yo te vin temwanye lafwa yo e di Bondye mèsi ansanm avèk nou. Li enpòtan, paske chòk ke m te pran pandan tan ke pè yo, relijye yo, fanmi yo te an kaptivite, m gen enpresyon nou menm ki se fidèl, ke se swa an Ayiti, ke se swa aletranje, nou te pran menm chòk la, e sesi 100 fwa plis. Nou t ap poze tèt nou de kesyon, kote Bondye? Poutèt kisa Lavyèj Mari pa frape pye l atè? Poutèt kisa Bondye kite radiyès sa yo ap fèt sou pitit li yo, ses fils de prédilection? Anpil moun te fache, anpil moun te move, gen moun menm ki te di, poutèt kisa legliz la pa fè quelque chose de plus concret? Frè m ak sè m yo, pandan tout tan sa, non sèlman isit lan dèfwa, nou te òganize novèna Sen Michèl, nou sonje, nou te lapriyè chak jou pou pè yo, men Bondye t ap fè egalman yon travay de pwofondè nan fon kè yo, pandan ke y ap soufri. E se sa k fè jodi a, mwen kontan anpil, Pè Joël, Pè Evens, mwen kontan anpil, Pè Hugues, Pè Michel, lòt pè ki poko gen chans vini yo, mwen kontan anpil, nou la, nou pale, nou vini. Gen anviwon 10 000 moun k ap gade lamès la an dirèk sou plizyè rezo. Yo tout, yo kontan paske prezans nou, pawòl nou, se yon temwanyaj ekstraòdinè. E nou p ap janm ka imajine konbyen moun nou fè reprann konfyans nan sa ke nou temwanye. Mwen konnen ke gen anpil moun ki sou Zoom, gen anpil moun ki lakay yo aletranje. Kèlkeswa kote w ye a, w ap kanpe kounye la. Nou menm tou nan legliz la n ap kanpe pou n pran yon ti tan, pou n fè sa yo rele yon standing ovation, pou n kapab di pè sa yo mèsi pou kouraj yo. Mèsi, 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 mèsi. Nou mèt fè yon ti chita. Eskize mwen, m ap ajoute yon chante ankò yon fwa kòm yon dezyèm aksyon de gras. Clomichka avèk Lovely pral egzekite Alléluia des prêtres. L ap fè li ankò yon fwa pou nou kapab chante Alelouya, pou nou di Bondye mèsi. Maestro Timo chèche nòt la mwen. Medmwazèl, se pwofesyonèl nou ye, chèche pawòl yo pou ke ansanm nou kontinye ansanm avèk pè yo, tout Sosyete Prêtre Sen Jak la, pou nou di Bondye mèsi. Mèsi pou temwanyaj yo. Mèsi pou kouraj yo. Mèsi paske yo deside bay legliz la lavi yo. E devan eksperyans ki pi difisil yo, olye ke yo pèdi lafwa, nèg yo vin pi solid, yo vin pi dyanm. Clomichka, Lovely, Maestro Timo, ann nou chante ansanm Alléluia des prêtres, kèlkeswa kote nou ye.